t genyen menm, sa t genyen menm baz? Nèg bay pwoblèm. Gade m trennen ak nan men nou. Ki bò nou poze tèt frèt freo? Yo, m pap ba w manti baz, m gentan gon mwa la, yon mwa yon semèn depi m pap travay wi baz. M pap ba w manti. Yo, se 3 mwa m genyen men depi m pap fè anyen menm. Chili, Chili ap voye kaka nan moman an la wi baz. Anpil menn. Anpil menn. Yo, m pap ba w manti, m bouke bat laponyèt wi alas. Oh yo, Heraldo. Gon fanm ou tap pale m de li menm. La sè la menm, kote li menm? Kòman u ye a fanm sa menm? La sè Dala? Wi menm. Sè Dala? Ah, bon moun nan pa menm konn si m egziste menn. On ti fanm kap pwogrese, on jèn youtubè, youtubè menn. M renmen manzè menn. M renmen manzè men manzè pa menm konn si m egziste non mafya. Bon ou pa konn koze, mawozo ou ye. Ou pa konn sa pou di fanm. Yo, ou wè la sè Dala tounen, se bout machin li woule tou a la, pa bezwen nèg ki a pye non papa. Ou pa gentan wè bout Toyota l renmen. Ou pa bezwen pè baz. Ou pa bezwen pè, m ap gen manzè kanmenm wi baz. Ki bò lan rèv? Bon m di w m ap renmen a fanm nan. Yo, misye gen nenpòt yon mwa 2 semèn lap bat laponyèt. Kòm ou pa genyen nan men w, lane pase a menm, ou ta Tèt chaje, tèt chaje. E sa w wè? Bon ou pa wè. Ou pa wè ou menm ki gen 3 mwa san travay la non. Sa di anpil vre wi menn. Sa di anpil wi. Pwoblèm li ye. Yo, gade yon bèl lady menn. Kòm ou menm ki gen nenpòt 3 mwa la wap bat laponyèt menn, ou mèt rive sou manzè freo. Ki bon, nèg la pa menm jènjan, kisa l ka di menn? Pou granmesi. M pral moutre w sa k pral fèt. Ah, fè m wè prèv la. Fè m wè sa. N ap tann. Fè m wè prèv la. Manzèl, cheri avè w m ap pale wi. Avè m ap pale? Ou non bèl, m ta renmen gen nimewo w. Wa. Nou menm gason chili kòman fè nou soumoun konsa hein? M twouve w soumoun anpil wi. Ou pa ka pèmèt ou pou wè m ap pase pou kanpe m sou wout mwen. Pa fè m bagay konsa tande monchè. Yo men pa konsa fè m konsa non men. Nou fè pale gason mal wi men cheri m ta renmen gen nimewo w. Konsa w ta di jènjan konsa w te wè se t ap bon an. Oh!